Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a la m vin avèk yon videyo kote ke nou ka jwenn apeprè 5 kesyon pou poze mennaj ou. Yo, se pa sèlman voye SMS bay mennaj ou k ap vrèman fè l renmen w. Fòk ou poze l kesyon tou. Fanm nan renmen lè w ap fè lè w ap fè sèvo l travay tou. Paske l renmen lè w ap poze l kesyon. Ou konnen gen kesyon ou sipoze poze mennaj ou, genyen tou ou pa sipoze poze l. Men anben nan videyo sa m vin avèk 5 kesyon ou sipoze poze mennaj ou. Men pou lòt semèn m ap vin avèk kesyon ou pa sipoze poze mennaj ou. M pap kenbe nou twòp, ann antre dirèkteman nan kesyon yo. Alpha, Men premye ti kesyon enteresan ki pral fè mennaj ou damou. Poze l ti kesyon sa konsa, Cheri, èske sa konn rive w pandan m ap pale avè w nan telefòn pou w swente? Yo, sa s on bèl ti kesyon. Epi ou ka poze l yon lòt konsa ankò, Èske sa konn rive w pandan m ap pale avè w nan telefòn pou w anvi m? Yo, ou wè kesyon sa yo, yo pwòch. A vle di la, Depi premye a fèt, sè ke dezyèm nan ka fèt tou. Lè w poze mennaj ou kesyon sa, se pou te ka konn ki efè vokal ou fè lè w ap pale avèk mennaj ou, si ou dwe aranje vokal ou plis osinon kisa pou fè pou rann fanm sa swente, pou rann fanm sa anvi w nan telefòn, pou konn kijan pou aranje vokal ou. Ou wè sa se yon bèl kesyon ou sipoze poze mennaj ou. Dezyèm kesyon ou gen pou poze mennaj ou, w ap mande mennaj ou, ban m kèk pwen pou yon gason dwe respekte pou l pa fè mennaj li fache twò souvan. Yo, imedyatman ou poze mennaj ou kesyon sa, ou konn sa l pral di, Waw, nèg la sanble, li sanble sou fon bagay serye. Waw, li bezwen evite fè m fache. Poukisa l poze m kesyon sa? An, anben ban m reponn li konsa, petèt relasyon nou an a dire. Yo, e sa fanm nan pral di? Paske sa se yon bèl kesyon. Fanm nan renmen lè w ap fè l travay, lè w ap fè sèvo l travay. Fanm nan pa renmen lè se sèl ou k ap di l, fò l ka di w tou. Ann pase avèk kan twazyèm kesyon an ok. Bebe, poukisa lè 2 moun fenk renmen, yo damou, men aprè youn wè lòt la pa sanble l? Waw, sa son bèl ti kesyon. Fanm nan, se li menm ki konn kijan l pral reponn ou, men mwen, mwen wè ki diferant fason m te ka reponn men nan ka sa m ap kite fanm nan reponn ou pito men poukisa w pa vle like kòmante epi abone si w poko fè sa paske m santi videyo a nan sans ou e ou jwenn anpil bagay ke ou pat menm jwenn. Ann pase dirèkteman avèk katriyèm kesyon an Bebe, èske w t ap chwazi abandone fanmi w si tout fwa yo pa ta vle m pou ou? Yow wè kesyon sa A son kesyon ki mare pye fanm wi mesye Li mare pye fanm Men Ou ka pozel li kanmenm men M pa ta konseye w plis pozel pase Fanm nan li pral santi l mare lè w pozel kesyon an Li ka li ka chwazi reponn ou byen pou te ka pa fache E li ka reponn ou e pa menm volonte l menm li pa menm yon repons volontè l ap ba ou. Yow kesyon sa li pa vrèman bèl pou pozel li paske fanm nan li pral li ka chwazi reponn ou poul fè w plezi lap diw wi bagay poutan e pa vre ann pase avèk yon lòt kesyon ankò poze fanm nan ti kesyon sa konsa bebe selon ou menm kisa ki souvan pote timidite kay 2 moun ki renmen bèl kesyon si m ta reponn kesyon sa m wè plizyè fason m te ka reponn. Men, yon ti premye repons fanm nan ka ba ou, l ka di konsa, se lè youn pa abitye a lòt, bagay. Men plen lòt fason l te ka reponn, men m wè plizyè fason, men lè fanm nan reponn ou, m panse l ap plis nan avantaj ou e w ap plis satisfè de repons l ap ba ou an olye de mwen k ap ba ou l. Oke? M konnen ou bezwen plis lòt toujou wi. Ebyen, ou wè jodi a m ba w 5, m ap ba w kesyon yo pa 5 zanmi m. E m ap fè sa pou nou nan pwochèn videyo. M ap vin avèk lòt 5 ankò.